Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Se yon plezi maten an pou m antre sou paj la pou m di nou sa pap kite anyen sou nou mezanmi, sispann ann kite egoyis. Dwèt ou pap koupe si w abòne avèk mwen, si w kòmante, ou like, ou renmen sa map di a men se pa voye ti bout tèt, ti emoji, kòmante, felisite, di sa w pa renmen, sa w ta renmen. Nòmalman jodi a nou pote yon lòt bagay pou ou, dezyèm bagay ki ka koz madanm ou pa vle fè bagay avèk ou. Yè nou te pote premye bagay ki koz madanm ou pa vle fè bagay avèk ou, se te lòske ou te ap gate madanm ou. Bon, w ap al gade li pou wè ki premye bagay nou te pote pou ou. Men jodi a nou pote dezyèm bagay ki ka koz madanm ou pa fè bagay avèk ou. Osinon pa renmen fè bagay avèk ou. Dezyèm bagay la kisa l ye? Ou pa jènjan. Ou pa ka gen madanm ou pou ap di kare w. Kòman kare w? Hum. Ou pa ka di ou pa ka gen madanm ou tout tan se mande w ap mande, ban m yon ti bagay, èske w ka ban m yon ti bagay? Non. Solisyon an ou pa konn karese. Depi ou byen konn karese. Ou byen manyen madanm ou. Mezanmi. Gade. Non sèlman ou byen konn karese, se pa sèlman ou fin karese ou mete. Se pou santi, fè madanm ou santi li nan yon lòt anbyans. Pou l santi ke sa l ap fè a, l ap viv li. Epi, se pa sèl ou ki pou satisfè. Gen nèg depi w wè yo te bezwen, yo fin satisfè tèt yo, yo gentan fin bon. Madanm ou bezwen satisfè tou. Se pou aprann satisfè madanm ou. Lè w ap fè bagay avèk li, fè madanm ou satisfè. Pou menm jan ou satisfè a, pou l satisfè. Se pa obligasyon se 5 minit, 10 minit pou fè pou ap fè bagay, men inèdtan non. Gen nèg ki toujou ap di, m fè inèdtan, m fè dezèdtan, m fè 45 minit. Poutan ou ka fè 20 minit pou w fè bagay pi byen pase m fè inèdtan. Kòman fè? Se tankou se yon moun ki pa manje anpil manje. Gen moun nan manje yon bòl manje, yon pla manje, epi manje sa, lè w fin manje li pa gen gou, ou pa ka bwè dlo, ou pa ka bwè ji. Men gen manje a, ou manje de twa kiyè, gentan mande w dlo. Manje a byen fèt, sèl sant manje a gentan fè w byen. Sa vle di, se pa kantite tan ki enpòtan, se sa w ap fè a, ou fè l byen. Ou te mèt ap dire 5, 10 minit, ou fè l byen, ou satisfè, madanm ou satisfè. Ou santi w byen, madanm ou santi l byen. Madanm ou ap toujou santi l ta toujou nan anbyans sa. Sa se dezyèm bagay nou pote pou ou. Ebyen, si w wè madanm ou pa renmen fè bagay avèk ou, paske ou pa renmen, ou pa ka satisfè li. Paske tout tan w ap mande li, a ban m yon ti bagay, li pa vle non. Paske tout tan w ap di kare w, non, pawòl kare w, pawòl satisfè tèt ou sèlman, ou p ap satisfè madanm ou, li p ap bon. L ap santi ke, menm si tout moun t ap di, a bon, N ap fè bagay gon feeling. Pou li menm l ap di, a, m pa wè kote feeling sa ye, pa gen anyen nan sa, m pa wè kisa ki enpòtan pase sa. Nòmalman, nou wè nan lè sa m ap di nou sa, m swete nou gade lè a, epi aswè a, pi ta pandan jounen an, si w te konn fè sa, chanje mòd ou. Di, a bon, m p ap fè sa ankò. M ap satisfè tèt mwen, m ap satisfè madanm mwen. M ap byen karese madanm mwen. M ap fè madanm mwen vire tankou se yon ti topi. Hein, mesye, m ap fè madanm mwen vire tankou se yon ti topi. E pita, m ap, lòt semèn, m pral pote lòt, demen si Dye vle, m ap pote lòt bagay pou ou. Se plizyè bagay ki ka koz madanm ou pa fè bagay avèk ou. Jodi a, se sa nou te pote pou ou. Aprann karese, aprann satisfè madanm ou. W ap wè kòman ke tout bagay prale byen. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Pa bliye se te chanèl ou. Renmen madanm ou, soumèt devan mari w, soumèt devan mari w, renmen madanm ou, menm jan ou renmen Jezi te renmen legliz la. Soumèt devan mari w menm jan ou soumèt devan Bondye. Bondye ap beni nou, n ap wè tout bagay ap ale byen. Toujou dan lapriyè, Bondye ka fè tout bagay. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Reste en paix, reste en paix, reste en paix. Pa bliye abòne, kòmante, like, pataje pou nou ka pote pi bèl bagay, pi gwo bagay pou ou toujou. Bondye beni nou.